Wape ak Fleridji se de bon zanmi, yo toujou ansanm. Men yon jou, Wape pral soti, li pa gen kòb machin, epi li te pase tcheke Fleridji. Enben ann swiv sa k pral pase. Alvin Brown. Yo, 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 yo. Wè, a gen yon baz. Chalè k ap bay monchè, m pa wè misye menm non mesye. Wape te rive kote misye, malgre pawòl li ba li, li te pale antanke bon zanmi, wè si l ta ba l kòb la pou l peye machin nan. Bon, misye te di l pa gen, epi Wape te leve l ale. Tcheke lòt moun. Kontinye wout la a pye, ebyen sou chimen li, li ta pral kwaze youn nan zanmi l yo ki se Klala. Epi li ta pral esplike l sou kòman l ap fè wout la a pye, li te bezwen kòb machin epi l te pase tcheke Fleridji epi misye di l li pa genyen, li te jis pale avè li, wè si li menm li te kapab ede l avèk kòb machin li paske l pa t genyen. Wape kòm entèlijan nan pale te moute yon plan avèk Klala pou l wè si Fleridji se kòb li pa genyen oubyen se kòb la li p ap ba li. Ebyen pandan Klala t ap pase nan menm bò Fleridji rete a, epitou Fleridji te wè l ap pase epi li te rele li. Epitou lè l te rele Klala ki te gen pawòl li ak Wape ke se yon plan yo moute epitou l te antre vin kot Fleridji epi yo t ap pale. Ann epitou tande kòman sa te ye. Menm lajan. Oh, se wi, cheri. Èske ou kwè nan sa? Apre, lè Klala rive, li mete may, li mete may, li fè tout sa Wape te di l yo, e li met may pa l tou, epitou Fleridji li menm, li te rale bous li, li te ba l kòb la. La, Klala te kontan paske Wape te voye l fè a, li bon sou Fleridji vre. Epitou, li te retounen kote Wape pou yo t al pataje kòb la. Lè Klala te rive kote Wape avèk kòb sa, li te kontan anpil epi yo te separe l antre yo. Epi yo te kontinye fè wout la pou yo t al pran moto pi devan. Fleridji ki t ap soti sou lari a kè kontan paske Klala te ba l nimewo telefòn li, ebyen ta pral tonbe sezisman lè l wè Wape ansanm ak Klala e Wape te fè l grimas a menm kòb li a.